Medam, mesye, zanmi entènot, bonjou ou bonswa. Sa pral depan de kilè nou antre lakay ou. Donk, jodi a, se yon lonè ankò pou nou, pou nou chita dèyè kamera sa, pou nou antre lakay ou avèk yon bèl leson. Nou swete ke leson sa pral rann ou beni, e konsa tou, l ap fasil fasil pou aprann li. Donk, nou di Bondye mèsi paske l ban nou sante avèk kouraj, konprann, yon fason pou nou kapab toujou kontinye avèk travay sa. Donk, nou p ap ezite salye tout nouvo abòne nou yo. Se konsa, ou menm ki te deja se pitit kay la. Donk, gwo kout chapo pou ou. Nou desann chapo nou byen ba devan w, ou konprann. E se yon fason pou nou apresye sa w ap fè a ou menm tou, pou nou apresye w. Paske ou trè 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 enpòtan pou nou. Donk, pou rezon sa a, nou oblije desann chapo nou byen ba pou ou. Donk, nou santi nou toujou trè kontan lè moman ke nou ap anseye, n ap anseye yon mizik, ou konprann? E se yon glwa pou nou, e nou kwè ke tou se Bondye ki ban nou aksè pou nou kapab anseye yo nan sa ke nou konnen. Donk, nou di Bondye mèsi pou sa, oke? Jodi a, leson ke nou pote pou ou, se jan ke ou t ap swiv nan entwodiksyon an, se yon leson ki ap baze sou yon ansyèn mizik, ou di mwens ankò yon ansyen louranj, ou konprann? Yon louranj antik, nou kapab di sa. Donk, se Mwen pa pè anyen, mwen pa pè anyen, mwen gen Kris nan lavi m. Ou konprann? Sa vle di, se yon ansyen louranj, se vre, men se yon, m ta di se yon louranj ki toujou ap fè it, paske anpil adoratè toujou renmen chante chante sa, paske se vre, m ta di nan moman sa, mizik la te ka parèt yon ti jan, kòman m te ka di sa, yon ti jan antik, yon ti jan ansyèn, men, E, alò, avèk touch nou, m ta di nan, avèk touch nou, avèk jenerasyon pa nou an, nou kapab rann kòmsi bagay yo yon ti jan, nou kapab amelyore kèlke touch, ou konprann, ajoute, ou wè sa m di w la? Alò, se pou rezon sa a, mwen jije l bon, pou m vini avèk leson sa a pou nou. Mezanmi, ou menm ki apèn vizite paj sa a, donk, li t ap trè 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 bon, trè itil si e sèlman si ou ban nou yon grenn abòne. Alò, ou kapab toujou fè yon ti swiv toujou, ou di mwens ale gade lòt videyo, si se videyo sa ou apèn, kòmsi si se sou videyo sa ou vin tonbe dirèkteman, swiv, ale gade lòt videyo, epi w ap wè èske li enpòtan pou abòne oubyen si li pa enpòtan pou abòne. Men, mwen si ke l ap enpòtan pou abòne. Donk, lè w fin abòne, aktive ti klòch notifikasyon an fason pou kèlkeswa videyo ki tonbe a, pou l tou tonbe dirèkteman nan aparèy ou a, ou konprann? Epi ou klike rapidman epi w tonbe, ou aksede avèk videyo a. Oke? Brèf, mezanmi, pa ezite ban nou yon like tou, e si lefo, ou kapab kòmante, ou konprann, lè se yon kòmantè ki vrèman pozitif, nou kwè ke ou pap nan egoyis ansanm avèk nou, ou pap nan fè rasis avèk nou, e menm jan nou menm tou, nou pap fè l paske nou tout se zanmi m, ou konprann, zanmi m e fanmi m, nou kwè ke w ap ede nou ansanm avèk travay la, oke? Ya, nou pap pran anpil tan, donk banm ba w yon ti espas pou w kapab abòne, oke? Aw! Medam, mesye, nou retounen. Nou retounen nan objektif pou nou prezante w dirèkteman leson ke nou pote pou ou a. Se alò, se jan ke nou te di w la, se mwen pa pè anyen, mwen gen Kris nan lavi m. Donk, mesye dam yo te jwe mizik sa a nan tonalite de fa majè. Ou konprann? Yo te jwe l nan fa majè, nou menm tou, n ap montre w jwe l nan fa majè, se pa pwoblèm. Men, yon mizik ou kapab jwe l nan nenpòt tonalite. Se tonalite ki fè w plèzi a, sou sa w deside, oudimwens, si yon adoratè ap chante, sa pral depan de nan ki wotè, ou konprann, ki gam ki ap bon pou li, ou wè sa m di w la, e lè sa ou kapab jwe l toujou nan wotè k ap bon pou li a. Men se pa etonan nou menm nou fè chwa nou jwe l nan fa. Ok. Donk, moun yo, yo te pase, yo jwe mizik la avèk 3 akò. M kapab di nou sa, avèk 3 akò yo jwe mizik la. Men nou menm n ap montre w, n ap montre w kòman li jwe avèk, m ta di, alò n ap montre w jwe l bazikman, ou konprann, se konsa tou. N ap ajoute pa rapò avèk sa yo te fè. Ok. Pa egzanp, avèk premyè opsyon, men kijan ke l te ye. Pa egzanp, la nou nan dirèkteman nan akò de fa majè. Yo fin fè fa, apre sa yo vin fè si bemòl. Sa vle di, swa w di si bemòl oubyen la dyèz. Ou konprann? Sa vle di, mwen menm m kapab toujou itilize yon pozisyon, m toujou renmen itilize pozisyon avèk nòt grav yo. Sa vle di, m kapab kenbe l yon gran bare konsa, oubyen m fè l konsa. Ou konprann? Oubyen tou, m kapab fè si bemòl la la. Sa ki enpòtan, se fè nòt ki lesansyèl la pase. Fè nòt 4, pa egzanp, yo fin fè 1, yo anchene vè 4. Ou konprann? Apre sa, yo tounen nan 1 ankò. Apre sa, yo vin fè 5. Sa vle di 5 lan li menm se do majè. Ok? Ban m fè yon ti demonstrasyon avèk vwa m. Alò, se pa chante mezanmi m ap chante non, ou konprann? Men kanmenm, m panse ke ti demonstrasyon an ap ede w. San ke nou p ap ko jwe avèk yon tempo ki twò nòmal, nou ta ale konsa. Mwen pa pè anyen, mwen gen Kris nan bak mwen. Mwen pa pè anyen, dyab la pa ka fè m anyen. Mwen pa pè anyen, mwen gen Kris nan bak mwen. Mwen pa pè anyen, dyab la pa ka fè m anyen. M pa konn si nou wè mouvman non. Sa vle di, tandans lan li menm, se wè ki kote ou fè deplasman an. Apre sa, tout lòt kouplè ki ap vini, ou wè sa m di w la, se toujou menm bagay sa yo k ap fèt. Ou konprann? Sa vle di ke deplasman ap toujou fèt menm jan, paske li fèt nan yon sans ki trè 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 regilye, ki trè dwat. Ou konprann? Pa egzanp, m soti nan fa. Mwen pa pè anyen, mwen gen Kris. Ou konprann? Lè m nan mwen pa pè anyen, m toujou nan fa. Ok. Si pa egzanp ou ta deside kòmanse chante avan ke ou jwe enstriman an, w ap jis kòmanse konsa, Mwen pa pè anyen. Apati de anyen an, w ap tonbe sou akò sa. Men si e sèlman si w ap kòmanse l avèk enstriman anvan, ou konprann? Mwen pa pè anyen, mwen gen Kris nan bak mwen. Mwen pa pè anyen, dyab la pa ka fè m anyen. Mwen pa pè anyen, mwen gen Kris nan bak mwen. Mwen pa pè anyen, dyab la pa ka fè m anyen. Ok, mezanmi, se jan m di nou an. Sa vle di, m ban nou yon sans deplasman bazik yo. Ou konprann? Se ta kòmsi, si m ta vle fè l konsa. Alò, sa se nan eta fondamantal la. Se nan eta fondamantal la dirèkteman. Ou konprann? Alò, m ap jwe la pou yon moun, pou moun ki pa ko, Ki pa ko vwè, alò, ki yon moun ki fèk debite. Ou konprann? Se pou moun sa yo m ap jwe la. Mwen pa pè anyen, mwen gen Kris, mwen gen Kris anba mwen. Mwen pa pè anyen, dyab la pa ka fè m anyen. Mwen pa pè anyen, mwen gen Kris nan bak mwen. Ou konprann? M pa ko vini ak lòt anyen non. Mwen pa pè anyen, dyab la pa ka fè m anyen. Dakò. Nòmalman, si e sèlman si mwen ta di ke m ap fè yon ti entwodiksyon. Ou konprann? Pa egzanp, ou gen yon moun ki pral chante oubyen yon adoratè oubyen yon adoratris ki pral inisye chan sa a, epi li gentan avize w ke l pral inisye l. Ou kapab toujou fè yon bagay pou montre l ke nan ki tonalite w ye oubyen nan ki gam ou ye, si se pa li menm ki kòmanse avan, w ap note byen planifye, ou konprann? Ou kapab toujou fè yon bagay. Ou kapab toujou fè yon bagay, ou konprann? Jis pou debite. Pa egzanp, li toujou pi bon pou fè yon bagay ki trè kout. Sa vle di ou fè yon fraz ki trè kout, yon fason pou pa rann moun nan pèdi twòp tan pou li kòmanse. Ou wè sa m di w la? Pa egzanp, si w ta fè sa, ou konnen l ap di, Mwen pa pè anyen, mwen gen Kris. Pa egzanp, ou konnen l ap di, Mwen pa pè anyen, mwen gen Kris nan bak mwen, mwen pa pè anyen, padapapapadapo. Pa egzanp, si w fè tout sa yo, l ap kontinye parèt long, twò long. Men si w annik pran dènyè, lè ke m ta di li pral fèmen an, ou konprann? Pa egzanp, ou ta di sa, Mwen pa pè anyen, dyab la pa ka fè m anyen. Lè sa l fèmen. Pa rapò avèk enstriman, si w fè l konsa tou nan enstriman an, la, kounye a la ou fèmen yon fason pou l vin reouvè ankò. Ou konprann? La vin reouvri ankò. Pa egzanp, ou kapab fè, si w fè sa. Pa egzanp, ou fè sa. Si w fè sa, moun nan gen posiblite pou l kòmanse. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, ou ta fè sa. Ou ta fè sa konsa. Pa egzanp, la, ou bay posiblite pou moun nan kòmanse chante la. Lè w fin fè sa. La, moun nan kapab kòmanse. Ou konprann? Alò, se yon ti egzanp. Men kounye a la, si m ta di ke m ap jwe l avèk, m ta di ke m ap jwe l yon fason pou n mete lòt bagay ladan l, ajoute lòt bagay. Paske gen lòt bagay ki kapab fèt, ki diferan ke jwe l avèk 3 akò sèlman. Ok? Mwen pa pè anyen, mwen gen Kris nan bak mwen. Mwen pa pè anyen, dyab la pa ka fè m anyen. Mwen pa pè anyen, mwen gen Kris nan bak mwen. Ou konprann? Mwen gen Kris nan bak mwen, mwen pa pè. La, m pase dirèkteman relatif nòt fa ki se re minè. Men olye ke m fè yon re minè natirèl, m fè yon re minè 7. Ou konprann? Mwen pa pè anyen. Pa egzanp, sa. Lè m di sa, m te ka toujou fè 4, mwen pa pè anyen, dyab la pa ka fè m anyen. Oubyen tou m te ka jis tou ale dirèkteman nan 5. Men olye de sa, mwen pase yon 2. Ale, mwen pase yon 2 kòmsi m ta di w pou anchene vè 5 lan. Mwen pa pè anyen. Sa vle di, 2 a li menm dirèkteman l ap yon sòl minè. E sòl minè, Men mwen menm m pa fè l sòl minè natirèl, m fè l sòl minè 7. Ou konprann? Dyab la pa ka fè m anyen. Poukisa k fè m di se 2 l ye? Piske se an fa m te ye. Ou konprann? E se dirèkteman se sòl minè ki 2. Paske m te an fa. M panse ke w ap fè yon ti sonje òd òd amonizasyon yo, ou konprann, kote ke m te ba w egzanp nan do, ou konprann sa m di w la, sa vle di lè w gen premye akò k ap fòme nan gam nan, se yon akò majè, apre sa dezyèm nan ap minè, e se menm bagay la ak la, sa vle di piske se yon sòl, se yon fa m ap jwe, nòmalman nou sipoze itilize gam de fa, ou wè sa m di w la, pou nou fè anchènman yo, ok. Ya! Ok. M ap reprann pou nou. Alò, sa se nan sans fondamantal la. N ap repran l nan yon lòt sans, kote ke w ap jwe l otreman ke fondamantal, kòmsi n ta di w sans inik lan, ok? Ok. Pa egzanp, e sa se yon premye fason m te montre nou l. E gon lòt bagay ou kapab fè ankò, lòt opsyon. Pa egzanp, ou ka sot avèk yon akò minè la. Ou konprann? Lè w gen Jezi, ou pa pran nan kout poud ankò. M pa konn si nou wè nan ki espas m fè la non. Sa se nan plas kote m ta pral fè 5 lan. Ou konprann? Kisa m fè la? M fè yon la minè. Sa vle di, mwen itilize yon kwomatism desann. Ou konprann? Jis pou mwen ale vè 2 a, ou konprann? Ki se sòl minè. Ou konprann? M sot la, m fè la minè, m fè la bemòl minè, jiskaske m rive nan sòl minè. Epi m vin fè 5 lan. La m kòmanse ap pale pou moun ki gen, ki kòmanse avanse wi la. M panse ke w ap byen pase la tonton, w ap byen pase. Pa egzanp, la. Pa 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 dan dan, pa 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 dan pa pa dan dan. La, mezanmi, se nan plas kote ke m t ap fè re minè a la, m ta fè relatif la. Alò, yon lòt mizisyen, ou konprann, kapab toujou pase pasaj, fè pasaj sa a. Menm nan plas ke pou ta fè, ou sot nan fa pou ale vè re minè a, e pou fè sa. Ou kapab toujou pase 3 a. 3 sa li menm ki se la minè. Pa egzanp, lè w lan fa. Olye ke pou m al kenbe fa ankò, m fin fè 4 la, m fè 3 a ki ap ban mwen la minè. Epi. Konprann? Mwen tou ale vè yon fa dyèz, yon fa dyèz 7 diminye, ou konprann? Alò, m fè yon fa dyèz 7 diminye la. Ki ap voye m dirèkteman vè 2 a ankò. Konprann? Alò, m swete ke w ap konprann, w ap konprann sa k fèt la la menm. Sa vle di ke nou fè l premyèman avèk yon opsyon ki trè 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 senp. Men kounye a la, n ap mete, n ap mete magi nan bagay la pou l ka pi gou. Ou konprann? Ya. Ok, m pa vle pou videyo a twò long mezanmi. M panse ke nou gentan wè ki akò m fè yo. Ou konprann? N ap fè l yon ti jan pi lan pou ou. Kounye a la. Premyèman, ou fin fè sa. Dezyèmman, ou pa fè menm bagay la ankò pou pa jwe twò monotòn. Ou konprann, ou fè sa. La, ou kapab toujou tonbe sou akò fondamantal la avèk yon 7 majè. Ok. M pa kwè ke gon bagay ki twò konplike la. M pa fè anyen la ki twò konplike kòmsi pou nou pa ta konprann. Ya, m panse ke fò m ta ban nou yon ti gwouv. Fò m ta ban nou yon ti gwouv dirèkteman. Ok, brèf. Se ki jan l ye? Pa egzanp, nou konnen lè ke yon bon adoratè oubyen yon bòn adoratris ap adore ou di mwen se louwe. Alò, depi se moun kòmsi ki, depi se moun m ta di ki vrèman fòme pou sa, li p ap kite mizisyen an rete, e li jis rete l ap chante pou kont li, ou konprann, pou san l pa bay mizisyen an yon espas kòmsi pou li eksprime l tou. Paske ou menm avèk enstriman lanmou lan, ou se yon adoratè tou, ou konprann. Ou se yon adoratè, nòmalman yo sipoze ba ou yon espas ou menm pou eksprime w. E nan espas sa tou, adoratè a li menm l ap kapab respire, paske mizik la e sa l ye menm. Se pou rezon sa yo itilize tout tèm, ou konprann? Yo itilize figi yo ki se, pa egzanp, silans, ou konprann? Ki gen soupi, gen demi soupi, ou konprann? Paske mizik la li menm, si e sèlman si li te inikman ap jwe san respire, li pa t ap gen sans. M pa konn si w konprann non. Alò, se pou rezon sa tou, pandansetan w ap jwe yon mòso, adoratè a gen pou devwa pou l bay mizisyen yo yon espas pou l eksprime l li menm. Avèk menm espas sa a, adoratè a kapab toujou jwenn yon, alò, kapab toujou vini avèk yon lòt enspirasyon. Adoratè a kapab toujou vini avèk yon lòt enspirasyon parapò avèk sa ke ou menm ou pote a. Ou konprann? L ap jis kreye yon bagay paske yon adoratè, li sipoze yon kreyatè tou an menm tan. Ou menm avèk enstriman ou sipoze yon kreyatè e adoratè a tou sipoze yon kreyatè. Se konsa, la kounye a la mezanmi, pastè a p ap pèdi fidèl. Li p ap pèdi fidèl yo. Ou konprann? Paske gen bagay, ou konprann? Ok! Ya, m pral vini avèk yon gwouv pou nou, pou nou wè kòman sa ye. Pa egzanp, nan pati, mwen pa pè anyen, mwen pa pè anyen tande. La a, se ta kòmsi ou kapab toujou jwe l ansanm avèk 1 epi 5. Ou konprann? 1, 5. Men, ou kapab toujou antre 4 la ladan l tou. Si m ta vin nan pozisyon sa a. Pa egzanp, ti gwouv sa a, li vrèman bon pou mache l, ou konprann? An n ap rete nan pozisyon sa a pou n fè l pou ou. Kisa m fè? M fè fa, epi m lage kòd re a vid. M fè l ankò. Lè m fin lage kòd re a vid epi m al tonbe sou do, paske ou konnen, lè m nan fa, Si m ta kenbe yon fa gran bare, nou konnen fa li menm li gen do ladan l. Anndan dyagram, andedan akò fa a, lè w ap li dyagram yo, li gen do ladan l. Ou konprann? Paske akò fa li menm se fa, la, do. Akò, kòmsi m ta di w akò fondamantal la. Ou konprann? La m kenbe akò pafè a, m fè yon fa, la, do, fa. Men si m ap fè gwouv la, m ka fè sa. Ou konprann? Jis mwen pran yon pati, m fè sa. Fa, la, fa, re, do. Fa, la, fa, re. Fa, la, fa, re, do. La m vin kenbe yon do 7. Ou konprann? Ou konprann? Ebyen la kounye a la m vin fè, lè m kenbe do, si m ta kenbe do majè a, do natirèl majè, ou konprann? M t ap jis kenbe l konsa. Do mi sòl. La a se yon do k vin replike ankò. Ebyen si m kenbe do 7 la, nòmalman nou konnen do 7 se l ap gen yon si bemòl si m nan do. Sa vle di setyèm nan li menm se yon si bemòl ki senbolize l. Ok? Alò, se yon si bemòl ki karakterize 7 la pou lè ke n nan do. Ebyen, m ap fè gwouv la, m fè sa. Kounye a la, m vin fè yon mi, si bemòl. M retounen refè mi ankò. M lage kòd la a vid, m fè re. Ok, pou nou ka byen wè, m ap jis kite dwèt mwen konsa pou nou kapab wè. Ya! Ebyen, e, alò, se jan ke m di nou an, nou pa, nou jis vle oryante w de sa w dwe fè a. Konprann? Nou pa, si pa egzanp ou ta vle itilize yon tempo, alò, n ap ba w yon tempo, yon tempo natirèl, wè sa m di w la. Alò, sa se yon gwouv w ap mache anba, lè moun ap chante l ap di, Mwen pa pè anyen, mwen pa pè anyen, tande, dyab la pa ka fè m anyen. Kòb towo a sou mwen, dyab la pa ka fè m anyen. Ou konprann? Pa pa da pam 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 pam. Ou konprann? Alò, se yon bagay konsa. Donk, e, pandan m ap chante, m ap fè sa, sa yon ti jan, e, atrapaya, ou konprann? Donk, e, m kwè ke ou kapab, ou gentan wè l, ou wè sa m di w la? E kounya la, e m pral fè yon solo pou, m ta di moun ki vrèman ap chèche solo yo, konprann? Si yo ta lage w nan wout yo di w konsa, bon, degaje w, fòk ou kapab degaje w. Ya. Vwala, se jan m di nou an. Ou menm, lè ke yo, lè ke adoratè a lage w, li di konsa, bon, gitaris la, degaje w. Kisa w konnen w ap fè? Ou konnen, e. Lè ke ou vini avèk yon, lè ou vini avèk yon groove solo ki, m ta di avèk, nan pati majè yo, ou konprann, nan pati grav yo, lè ou vini avèk yon groove nan pati grav yo, l ap ankò mye ke si ou vini avè l nan pati egi. Donk, pou rezon sa a, piske n te nan fa la, nou kapab vin la a. La, dirèkteman, kisa w ap fè? W ap itilize yon pentatonik. Alò, e, m ap rive sou nou avèk gam pentatonik, wi. Donk, e, alò, ou itilize pentatonik trè, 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 trè souvan, ou konprann, nan solo yo. M ap kòmanse dirèkteman nan la. Pa egzanp, m ap kòmanse l nan la, m ap pran do, m ap fè re, apre sa, m ap fè yon mi, m retounen, fè re, m fè do ankò, m fè re, ou konprann? Epi m vin fè yon. Yon si bemòl la. Sa vle di, Dirèkteman la kounye a la se sou do mwen vin tonbe. Piske m konnen se do ki do ki se 5. Nou konprann? Ebyen grenn sa li menm. La dirèkteman mwen gentan fè yon mòd, ou konprann, mòd de do. Men kote ke m fè do a 7. Ou konprann? Ou konprann? Ya. Sa se premyè fraz la. Kounya la, dirèkteman m pral fè, m pral fè fa kounya la. Kounya kisa m fè? Mwen prèske itilize menm nòt yo. M fè re, m fè do, m fè re ankò, sèlman m vin vin fè grenn fa kounya la. Men piske n konnen lè n fè fa, fa, akò fa li menm, se fa la do. Nou konprann? Men mwen, mwen pase yon, yon grenn re ladan l, nou konprann? Se ta kòmsi e. Alò, se ta kòmsi e. Mwen ajoute yon, yon de. Alò, lè m nan do a, kòmsi m ta ajoute yon de. Ou konprann? Epi lè m nan fa, mwen ajoute yon. La dirèkteman, mwen ajoute yon 6. Dirèkteman, si e sèlman si mwen ta fè do a konsa, grenn sa se toujou yon re li ye, men la li menm li ban mwen l nevyèm, paske nou konnen dirèkteman lè w ap pale de 9 avèk 2, se menm nòt ki karakterize l se vre, men sa pral depan de ki pozisyon l fèt. Ou konprann? E nòmalman, pou m kenbe yon do e 6. Nòmalman, se e se yon grenn re pou karakterize l. Ou wè sa m di w la? Men la, pa egzanp. Se pa pwoblèm non, grenn sa a, nan plas ke m pase l la a, m te kapab toujou di m ap pase yon 9, e yon 9 avèk yon 6. Paske si e la m fè l. Ou konprann? Dirèkteman se akò sa yo k ap fèt la. Si m ta fè yon ti demonstrasyon avèk bouch mwen. Podo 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 pem pem podo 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 pem pem podo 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 pem pem podo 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 pem se podo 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 pem pem podo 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 Ok. Alò, se yon bagay konsa l ye. Nòmalman, e, mwen te gentan di sa deja, e, lè l ap kòmanse, w ap wè l kòmanse trè trè fasil, men ap toujou gen bagay. Leson m yo pa janm twò twò senp, ou konprann. Sa vle di fò yo toujou gen ti aksan egi yo ladan l. M renmen sa anpil. M renmen lè manje a gou. Ya! Ok! La, e, se avèk groove solo ke w ap antre pou w anime piblik la, ou konprann. Mete piblik la sou men yo. Lè sa a, Lè sa gen pou kò, ou konprann? Gen pou kò. Fòk, fòk, fòk kò yo fatige. Ya, se yon bagay konsa ye. Ou kapab toujou vini avèk yon lòt pati, pa egzanp, ou ta fè sa. Nou vini avèk lòt pati a, e se paske nou pa vle kòmsi pou travay n ap fè a parèt monotòn. Ou konprann? Pou rezon sa, m fin fè yon premye pati, m fè yon dezyèm pati, apre sa m kapab toujou retounen nan premye pati a ankò, ou konprann? Ou konprann? Pa egzanp, si m ta fè sa. Kisa m fè la? Nan pati sa a, mwen fè sa. Pa egzanp, mwen kenbe fa dirèkteman. Epi m fè sa. Kòmsi m ta di m ap anchene vè do. M ta kenbe do a konsa, avèk pozisyon sa. Men m pran sa ladan l. M pran sa. Ou konprann? Dirèkteman m nan do. Mwen kòmanse dirèkteman avèk yon grenn sòl. M fin fè sòl, apre sa, mwen vin fè si bemòl. Ou konprann? Sa se yon grenn re. Ou konprann? M fin fè grenn re, apre a m vin fè yon grenn mi. La a dirèkteman m pral fè fa. Men m pa sòti dirèkteman nan apati de tonik akò a. Ou wè sa m di w la? La a, m ap kòmanse avèk fa apati de tyès li. Tyès sa a, yonn li pa lòt ke yon la. Pa egzanp, m fè sa, m fè la, re, la, do, epi m fè yon re, epi m tonbe fè, m vin fè fa. Lè m fin fè fa, m refè travay la ankò, m fè, ou konprann? M vin fè fa, aprè m fè sòl. Ou konprann? Ou fin fè sa, ou fin fè l, ou konprann? Kounye a m ap fè l yon ti jan pi rapid pou nou, pou nou kapab byen wè l. Ou konprann? Pou ou kapab byen wè fòm ni. Alò, mwen kwè ke w ap kapab an mezi pou kopye sa m te fè a. Dans le cas où ou ta gen pwoblèm tou, w ap jis retounen videyo a, ou konprann, yon fason pou w kapab byen pran l. Ou wè sa m di w la? Pa egzanp. Dakò. Se yon bagay konsa, mezanmi. Alò, se jis pran san nou. M swete ke w ap byen pran sa m ba ou yo. Ou wè sa m di w la? Aplike yo. Ou wè sa m di w la? Epi nou kwè ke l ap pote yon siksè kanmenm. Ya! Sa vle di, solo sa mwen ban nou fè la, se nan espas kote ke yo lage w pou fè solo. Yo lage w fè solo, ou di, a, m pa ka kite sa pase konsa. Epi, ou eseye fè sa pase. Alò, l ap trè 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 bèl pandansetan nou pral chita sou yon lòt groove, ou konprann, pandan l ap chita sou lòt enstriman yo. Ou wè sa m di w la? Bon, mezanmi, nou p ap fè twòp bagay jodi a. Nou p ap fè twòp bagay. Mwen kwè ke se la ke n ap mete yon tèm nan leson sa a pou jodi a. Donk, randevou nou ap pou yon lòt videyo. M swete ke Bondye beni nou. E. si ke ou renmen videyo a, pa ale san ke ou pa bay yon like, ou konprann? E anplis, ou kapab toujou fè yon kòmantè tou ki trè trè pozitif. Alò, lè m di yon kòmantè ki pozitif, gen anpil fwa mezanmi, gen kòmantè yo kòmsi ki konn gen spam, ou konprann? Ou lèse yon kòmantè ki konsène de sa k fèt la, ou pale de sa k ap fèt la, ok? Alò, se jan m di w la, m swete ke Bondye beni w. Pou yon lòt videyo, n ap wè ankò. A la pwochèn. Bye bye.